Fi a bay yon ekip manti, li pa janm di kisa l ap fè m e mwen menm ki pa bon. Madam nan di, m pa gen pwoblèm pou m ale, kòm vwazinaj ap di w lakou a gen anpil bri, anpil diskisyon w pa t konn abitye genyen yo, m pa gen pwoblèm. Se paske mwen menm ki vin nan lakou a ki fè gen tout diskisyon an. Si e mwen k pa bon, m prale. Kelly, pitit gason m, jodi a m gen yon bagay pou m di w. Sa ka rive, se dènye jou m nan lakou a. Si m pa di w li, lespri m p ap janm anpè. Kelly, pitit gason m, jodi a m gen yon bagay pou m di w. Sa ka rive, se dènye jou m nan lakou a. Si m pa di w li, lespri m p ap janm anpè. E ban m di w Julie, poko gen anyen ki di ou prale oubyen Magdala prale. Ou pa bezwen gentan vin ap di sesi sela bagay, pa gen moun ki di kiyès ki prale, sof ke e verite a m bezwen. Depi nou jwenn verite a epitou nou mete yon pwen nan sa k ap fèt yo, m panse tout moun ap alèz. Dayè, m p ap ba nou manti, mwen m byen alèz avè nou isi a. Ni Julie, ni Magdou, m alèz avè nou, m renmen tanperaman nou, men se bri k gen la tout jounen an, nou bezwen jwenn yon solisyon ak sa. Paske si ou menm ansanm avèk Magdou la, nou sipoze viv tankou sè. E sa objektif lan te ye. Ke nou vin la youn ap ede lòt ok men nou paka kounya la pou tout jounen kap gen bri poko gen moun ki prale Julie ou pa bezwen ap pale konsa e kòmsi mwen gentan eksite ou konprann so se solisyon nou bezwen e fò nou jwenn ok. Depi wè sa l ta renmen ale e ale l ta renmen ale ou wè jan lap pale li ta renmen kite kay la. Mph men jiska prezan cheri li di si li pat fè Magdou anyen e Magdou deklare ke ou bat li hein ou bal kalòt devan baryè a e sa l di. Nou poko konnen Magdou kòman sa ye, èske tout sa Julie di la yo èske se verite oubyen? Fò nou jwenn verite a la ye epi pou tout bagay ka retranche. Nou pa ka rete jiska prezan nan kachotri ankò non. Fò n jwenn verite a. An pasan manmi, pou tout bagay fini, mwen kòm se mwen te mennen Julie la, Julie pa yon move moun. So, m ta swete pou tout bagay retranche, pou Julie pa kite kay la, paske si l kite kay la, mwen menm tou, m ap kite kay la. An pasan, Julie di li gen yon bagay sou kè l pou l di m, ban m fin tande sa l ap di m nan. E pa anyen l t ap di w non cheri, genlè e remèsye l t ap remèsye w paske w te pran l nan lari, ou konprann sa m di w la? M pa kwè Julie gen yon bagay ki pi grav ke sa l pral di w, dakò? Ou pa menm bezwen al pale sou sa ankò, oke? Li ka di w mèsi paske w te pran l nan lari, ou konnen ou k te mennen l vin travay la. Li t ap remèsye w paske l genlè panse l prale. Dakò? Humm madam, sa vle di la, jan nou pale an la, se kòmsi nou vle mete m deyò nan travay la? Pandansetan m pa fè Julie anyen. Menm si e malerèz mwen ye se vre, m pa kwè pou nou ap manipile m nan eta sa non. Imajine nou m pa fè Julie anyen. Epitou Julie, mwen menm ki konn fè w mal nan kay la, ou mèt demanti m la wi. Mwen t konn fè w mal? Bondye ap jije w wi Julie. Ou menm Magdala anvan w kite kay lan, m ap tou di manmi m sa w te fè a tande. Pale a manman w non cheri kisa l ye? Sa w pral di m la menm? Cheri se pa enpòtan, m te gentan jere sa deja. Ou konprann? M te gentan pale a misye, tout bagay te gentan jere. M pa ka konnen sa l pral di m nan? Cheri m di w se pa enpòtan. An nou eseye trete dosye sa avan, aprè sa pou nou jere lòt bagay ok. Ebyen ok, nou mèt fon deplase wi. Nou mèt fon deplase kite m a mari m nou pral fin retranche sa. Dakò? Ou mèt ale. Kelly, ou mèt ale tou wi. Ou mèt ale, mwen ak cheri a pral pale pou nou konn kòman n ap jere dosye sa. Magdou ap pale a, ou pa santi l koupab? Ya, paske m wè l prèt kòmsi, ou konprann, fason l mete kò l, l ap mamote nan kèk pawòl. Ok. Ou wè Julie tou prè pou l bay verite, sa vle di Magdala koken. E manti l ap fè. Ya. Lè fini tou. Ou wè nou manke nan cho. Julie sòti pou mete nou nan gwo pwoblèm isi a. Si m pa gentan koupe pawòl la la, li tou repete e li menm ki manman pitit la wi. Jan m wè a la nou pa ka voye yonn nan medam yo ale. Men si nou voye Julie ale n ap nan cho wi. Nou nan gwo pwoblèm. E Kelly di konsa depi nou mete Julie deyò isi a, li pral jwenn li tou. E nou pa vle pèdi Kelly. Antouka, fò n veye pou Julie pa di Kelly se li k manman l. Sa se yonn. Kanmenm baz, m di w mèsi. Ou pa t okouran de sa n t ap pale a. E tande w tande l, gen dwa e Bondye t voye w tou men. Menm si lòt patnè a refize m. Men m jwenn ou kanmenm. Mèsi pou èd ou baz mwen. N ap gentan planifye pou nou konn sa n ap fè. Ok men n a pale. Pòte w byen wi. Men wi ok zanmi m. Pa gen pwoblèm non. Chak jounen depi nèg la wè m yon bagay èd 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 nan tou mouda m. Nèg la rete èd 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 èd. M genlè di misye samaritèn vre. Respekte mach. Aprè nan banm papa. Bay lajan m bay moun papa pou moun vin touye m. Redi anpil m fè lajan. Kèt, pa ka rete non m prale. Kounye a tou n ap oblije bay medam yo yon kontwòl de lwen de prè. Pou n wè kiyès ki koupab la. Dèfwa ou oblije pa al nan biznis ou. Yo ka panse w sòti epi tou la, w ap bay ti kontwòl. Ou konprann? Paske gen bagay nan mitan yo. Men, Magdou genlè koken anpil wi. Li koken. Depi sou jan l t ap rele fè bri, fè pil makak la. Bagay yo kòmanse rèd wi. Men cheri, Kelly genlè santi e Julie t manman l wi. Yo atache twòp. Ou pa wè jan l atache? Li menm, wap gade bagay sa l di la. Li di depi nou met Julie deyò nan kay la, li prale tou. Li ka santi sa, ou konnen e manman l e san l. L ap toujou santi sa men l pa konnen se li k manman l. Men si nou pa jwe byen la, jwèt la ap gate nan men nou. Ou genlè pa tande deklarasyon Julie a. Kelly m gon bagay pou m di w, pitit gason m. Ou genlè pa tande. Men bon chans ou gentan kouri pran l, ou pran pawòl la pou Kelly pa konprann anyen. Men fò n veye tou wi. Wi antouka. N ap veye. N ap bay kontwòl de lwen avèk de prè pou n ka konn kòman pou n jere tout bagay. Mè wi. M pa byen tande. Julie, manman Kelly, non. M te konnen, m te konnen ti pitit la pa pitit dam nan. Oh! Epi tout moman vèmin sa lage ti pitit la li pa janm konn kote l ye. Antouka m al fin fè rès travay mwen paske si Kelly konn bagay sa la mizè m ap ogmante. Oh! Men kanmenm m ap eseye m ap chache yon fason pou m di Kelly sa. Ey, sa w t al di anndan an la? Sa vle w te bezwen yo mete m deyò anndan kay lan la? E sa w te al fè la? Ou bezwen pase pou pi bon? Ban m di w yon bagay. Sa k fè w konnen m t ap bay verite anndan an? M pa yon rizyèz menm jan avè w. Ou wè je w chèch? Gad fòm fi a wi, tankou krapo bò lanmè. Ou bezwen yo revoke m? Si w wè sa, sou nou de k pral, oubyen nou de k ap koute. Ou wè si w pa kòmanse met tèt ou ansanm avè m la pou viv ansanm avè m la, li p ap bon pou ou menm ki pral. Makak. Ou wè mwen menm, Julie w ap manipile a, yon jou Abraham ap di sètase. Ou genyen ajenou pou nou vin met nan pye m. Tèlman bagay yo p ap dous pou ou. solisyon avèk sa k ap pase nan kay lan. Men kounye a pou m al travay machin mwen an pàn, m ap rele nan travay lan la pou m fè konnen ke m ap an reta, telefòn nan sone, sekretè lan pa janm pran l. Men, mesaj kounye a. Waw! M ap oblije mande Kelly prete machin li an pou m al travay jodi an paske jounen an pa ka gaspiye. Ya, gen yon pakèt moun ki te fè kòmand, fò yo ta jwenn li. E si m pa ale, yo p ap ka jwenn li. Ok, m konn sa m ka fè. Ban m antre. Julie, m vin kote w la pou m ka pale avè w. So, m panse ke ou wè tout sa k pase nan reyinyon yo, tout sa k pale yo. M ta swete kòmsi pou m mache sou 13 ou pou m pa pile 14 ou. So, ou wè malgre tout desizyon ki pran nan kay la, m di depi yo pran desizyon sa yo kont ou, se kòmsi yo te mèt pran desizyon kont mwen tou. Mwen di depi yo mete w deyò nan kay lan, se kòmsi yo te mèt mete m deyò nan kay lan. Sa vle di ou wè m renmen w anpil, m ta swete ou fè tout travay ou yo alè, fè tout bagay ou nòmalman, jis pou w ka pa nan pale anpil avèk Magdala, paske m wè Magdala se yon rizyèz li ye nan kay lan. Malgre tout sa m di papa m de Magdala li pa janm kwè, so m swete ou fè tout afè w kòrèk pou w pa nan ankenn bagay a moun, pou viv vi w ap mennen an ok. Ban m di w, m pa nan pale avèk Magdala, paske m gentan wè yon antrav li ye. Si m nan kole moun dam avè l, m wè bagay yo p ap bon pou mwen. Se sa k fè m pran limit mwen avèk Magdala pou pa gen anyen, pou vwazin pa prele, pou pa gen moun k ap pote plent nan lakou a. M ap pran dè prekosyon pou anyen pa rive ankò. Menm ke l fè tout sa l vle, li p ap jwenn mwen. M p ap janm ouvè bouch mwen ansanm avè l. M pwomèt ou m p ap fè Magdala sa. Ok, m swete Nan pale avè l. M swete ou fè tout sa m di w, just ret nan limit ou pou w ret nan limit ou. Paske dam sa se yon rizyèz li ye, m pa vle pran pa avè l ankò. Wi, m ap ret nan limit mwen. Ok, m panse ou konprann tout sa m di w. Ban m di w, an palan de sa, gen yon bagay ou ta pral di m nan reyinyon an ke m wè w pa t fin di m. Sa k pase menm? M wè manmi m avèk papi m etone lè w pral di m bagay lan. Lè w di m, pitit gason m gen yon bagay pou m di w wi, m wè manman m espante, papa m espante, sa k pase menm? Se yon lòt bagay ke ou te gen a Magdala ki pa t pale nan reyinyon ou t ap di m oubyen di m non? Non, se pa anyen non. Yon bagay m ap di w, w ap etone lè m ap di w sa. W ap vrèman sezi. M ap etone. Ebyen ki bagay li ye? Pa fè kè m sote, pa di m w ap kite travay lan. Kòmsi ou pa t ap ka di m ni devan yo, m panse nou a nou de kounya. Ou ka di m ni kounya. Kelly, vini m pale w. M bezwen w la. Gen yon pwoblèm m bezwen w la. E nòmalman ou konn sa k pase la. Machin mwen pa bon, li an pàn. E mekanisyen an vin rale machin nan maten an la. So, m bezwen al travay, m tèlman gen livrezon pou m bay. Paske yon pakèt moun te fè kòmand, m ap oblije prete machin ou an jodi an pou m al travay annatandan ke m jere dosye machin pa m nan. Ok? Bi ok papa, kle a sou tab la m pral pran l pou ou. Julie, ou anfòm? Nòmalman, ou wè sa w pral di Kelly a, pa lapenn pou di yon bagay konsa. Ou tande sa m di w lan? Pa lapenn pou di yon bagay konsa, paske ou wè si w di yon bagay konsa, w ap nan gwo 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 pwoblèm avè m. Ebyen ok mesye Benoît, m pap di l yon bagay konsa ok. M wè chak pou m di Kelly e mwen menm ki manman l, m toujou jwenn yon pwoblèm. Fòk mwen di l se mwen menm ki manman l paske bagay sa domine m twòp. M pap ka rete avèk bagay sa sou kè m pou l ap viv la, pou m pa ka ba l verite. Yon jou konsa, m konnen yo pap la m ap ba l tout verite. Fòk mwen ba l verite paske yo menase m menm ke m ap mouri aprè wi men l ap tou gen verite a nan men l. Moun sa yo bagay sa gen anpil pwoblèm ladan l.